di m pa t pale yo. Enben, ok manman. Bèl wi manman. Bon gade yon moun ki bay moun gade rad. Kote w? Yon mesaj m gade k moute la. An gade pou m wè. Yon mesaj wi. E baby, an m wè. E pa baby non. Moun sa, sa l di la? Oh oh. Bonjou Lovely, mwen se madan Marvin, m gen pitit avèl, mwen tande w ansanm avèl, map fè w konnen pou fè respè w sinon map manje w ok, rete nan wòl ou. Oh oh! Ki ki kisa bagay sa yo vle di la? Lè se pa zanmi gason l ki ekri m, ki rele mwen, men se, men se, men se yon fanm ki ekri m ki di m li se madanm Marvin. Sin sa yo pa bon siy non. Sa e move siy yo ye. Move siy yo ye m pa ka konprann. Eske e mesye sa yo pou ta ap jwe jwèt sa ansanm, ansanm avèk Marvens? Mezanmi m pa byen, m pa byen. Mwen mete rad yo la tande sista wa vin gade yo mezanmi. Bon m ale pitit mezanmi sezisman sou sezisman. M pa ka konprann bagay sa non. Hehey Bondye. Apa e pandan m jwenn nèg la Jezi m ap rankontre difikilte. Kisa bagay sa vle di mezanmi ooh. Sanble tout sa Darline ap di m yo se vre. M pa kwè. M pa kwè. M pa kwè. Mesaj la boule m wi. Tout bagay la e paske Marvin rete rete Sendomeng toujou a. Kou Marvin vin jwenn mwen la tout bagay ap fini. Tout bagay ap fini. Bon m al rele Marvin, m sezi wi. Mezanmi oh. Hey, sezisman pap fini. Ay mezanmi oh. Oh Jezi, kilè pwoblèm mwen ap fini. Mezanmi, banm kite telefòn mwen kote m kite l la. Bon m ale tande. M sezi. Sa m fè la? Bon, m chita m rele Marvin. Ay! Bonswa cheri. M anfòm, m anfòm gras a Dye. E ou menm? Ban m di w bebe, mwen ka poze w yon kesyon? Ok. Ban m verite, èske w gen madanm? Wi, mwen te di w m pa gen madanm. Mwen ka konprann, wi, mwen ka konprann ou te di m ou pa gen madanm. Men gon bagay m pa ka konprann. Wi talè a la pandan m chita la m ap gade de twa rad sèvant lan achte l ap banm gade yo pou m wè si yo bèl se nan moman m gade m wè yon mesaj moute sou telefòn mwen lè m panse se ou menm mwen kouri pran li lè m ap li mesaj lan lè m li mesaj lan mwen wè se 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 yon lòt nimewo ke m pa konnen yon fi ki ekri m ki di m konsa li se madan Marvin Li marye ansanm avèk ou, li gen pitit ansanm avèk ou, pou m fè respè. Ou gon nimewo tèks ou? Li di se madanm mwen? Cheri, sa son konplo, sa son konplo. Bon, m panse a sa wi. M panse son konplo. Ayisyen pa ta renmen moun avanse. Ya, konnen m renmen w, sa vle di ke m pa konprann siy sa yo, bagay sa bay pwoblèm. E pa ayisyen sèlman non ki konsa. Se pa ayisyen sèlman, e lèzòm menm. Ya, depi yo tande w ap pati, y ap chache mwayen pou yo ka fè w pa pati. Non cheri, bon w konnen m renmen w cheri. Ou pa kwè nan mwen ankò? Enben oke cheri, pa fatige w. M pa pran nan konplo sa yo. Ya, m kwè nan ou. Bon, si m pa t kwè nan ou, bon, m t ap kanpe relasyon an. Poukisa m t ap ba w manti si m gen madanm pou m pa ka di w m gen madanm? M gen madanm, menm ke m t ap koze avè w whatever sa l te ye, m ap oblije di cheri m gen madanm, m gen pitit. But si m pa genyen, poukisa m pral di m genyen? Non, ou mèt kwè de mwen, baby. Ok, mami. Ya. Sa m ta di tou paske menm lè w ap koze avèk yon fi, depi w gen madanm ou gen pitit ou sipoze mete fi a alèz wi, di men kòman vi w ye. Si l ap vle w konsa, l ap pran w konsa ke w nan ba l manti, paske w konnen depi w ap bay moun nan manti, li gen pou l dekouvri sa kanmenm. M pral fè yon ti benyen, pou m ka chanje m epi lè m pral dòmi, m ap rele w pou nou ka pale plis manmi. Ebyen dakò cheri. Bye bye bebe. Dakò. M ap rele w talè. Yeah baby. Ebyen ok cheri al degaje w nou wè sa wa fè. Dakò papi. N ap pale talè. Dakò bae. Oh my God! M pa di w s on konplo. S on konplo bagay la ye. Yo rayi m an venn wi, yo rayi m an venn. Darline rayi m an venn, mezanmi l yo rayi m an venn, kounya la y ap ranje plan, y ap ranje plan nan yon fason ke pou m pa antre l. Pou m pa antre l. Demen si Dye ve m ap voye lèt la, m ap voye yon 200 dola ba li, pou l ka achte kèk ti bagay li bezwen, pou l ka manje. Podyab. Gade nan mizè moun nan ye wi. Gade nan mizè moun nan ye epi lè fini ap bay manti de li. Marvens vle viv avè m. E m vle viv ansanm avè l tou. Antoulèka nou pa p okipe moun non. Nou pa p okipe moun n ap avanse. Yo gen pou yo sezi lè yo wè m marye ansanm avè Marvens. Ya. Konsa e sèvant lan kite pòt la. Manman rale pòt la tande. Wi mesye, so lòt jou madanm mwen rele m, li di m konsa ke li text mennaj mwen e li di fè mennaj mwen konnen ke m gen madanm, ke m gen pitit, se yon mesye marye m ye. Epi mennaj mwen menm te text mwen tou avan yè, but li di m gen yon moun ki ekri l, gen yon moun ki ekri ki rele l di m se yon mouche marye, m gen madanm, m gen pitit. But m ta renmen konnen antre nou de sa, se Jaycee, si se Ti Lewa ki rele madanm mwen di sa, ki rele mennaj mwen di sa, paske se sèl nou menm ki konnen.